There are 12 vowels in the Haitian Creole alphabet, which are A, An, E, È, En, I, O, Ò, On, Ou, Oun, Ui. We are going to learn about the Haitian Creole vowel È. Youpi prale nan yon fèt. Manman li achte pou li yon bèl rad vèt pou li mete ak yon bèl chosèt. Youpi penyen tèt li byen bèl e li te fin prè pou li ale. Avan li ale, manman Youpi di li pa bliye jwèt la. Lè Youpi rive, li peze sonèt la ki bay bon chan twonpèt. Sipriz! Bòn anivèsè Jilyèt! Yo manje, yo danse, e lè yo fin chante bòn fèt, li te fè dizè. Tout moun bat bravo paske kè yo te ranpli ak bonè. Kounye a, annou gade sa ou te aprann de bèl ti istwa sa a. Ki kote Youpi prale? Youpi prale nan yon fèt. Ki koulè rad Youpi te mete? Bravo! Youpi te mete yon rad vèt. Kisa manman Youpi te di l pou l pa bliye? Manman Youpi te di l pou l pa bliye jwèt la. Ki kalite son sonèt la te jwe? Sonèt la te jwe yon son twonpèt.